Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan lè ke w ap gade videyo an. Deja nou swete chak grenn zanmi byenvini sou chanèl lan. Pa bliye si w fèk rive sou chanèl lan, pa bliye like videyo an, kite yon kòmantè pou nou, n ap kontan reponn ou. Pa bliye nou bezwen sipò w, nou bezwen èd ou. Kòman ou kapab ede nou, kòman ou kapab sipòte nou. Se abone ak chanèl lan, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, konsa chanèl lan ap grandi. Jodi an nou vin pataje yon bèl videyo avèk ou menm nou konnen ki renmen anglè. De vokabilè sa yo, nan fòm negatif, kòman ke ou kapab di ke ou pa ka tolere yon moun, ou pa apresye yon moun, oubyen ou pa renmen yon bagay yon moun ap fè, oubyen yon bagay tou ou pa apresye. Dezyèm vokabilè a, se ke pou simonte oubyen lite avèk yon sitiyasyon oubyen yon pwoblèm. Premye an se negatif, tolerate or can't stand or can't bear. Can't stand, can't bear, yo de an se menm bagay. To handle, to handle, se to deal with a situation or problem. Kòm nou toujou pran poz pou nou tounen avèk plis detay, n ap retounen touswit apre poz lan. Deep within, here we go. Touswit nou tounen avèk aprè poz lan, mèsi paske ou te rete konekte. Pa bliye like videyo, kite yon kòmantè, n ap kontan reponn ou, e abòne ak chanèl lan, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi pou chanèl lan kapab grandi. Can't stand. Can't stand to dislike something or someone very much. Deteste yon moun oubyen ou deteste yon bagay oubyen ou pa apresye yon bagay oubyen ou pa tolere yon bagay oubyen yon moun tou pa apresye l. Nou gen 3 egzanp pou nou eksplike w pi byen. Pa egzanp, nou ta di ke Dave pa apresye chen, Dave pa tolere chen. Gen moun ki renmen chen ki pa renmen chat, gen moun ki renmen chat ki pa renmen chen. Dave can't stand dogs. Dave can't stand dogs. Nan ka sa, Dave pa renmen chen, li pa apresye chen. Pa egzanp ke ou ta chita sou plas lan, ou fè yon ti detant, ou fè yon repoze, epi gen yon moun k ap fimen sigarèt. Ke pandan l ap fimen an, sant sigarèt lan vin jwenn ou. M te ka di lafimen an vin jwenn ou. Ke ou pa apresye sa, ou pa tolere ke lè w yon kote pou sigarèt lan oubyen lafimen an ap bonbaje w sou ou, l ap vin sou ou. Nan ka sa ke ou di ou pa apresye, ou pa tolere chita yon kote oubyen ou pa tolere ke lè sant sigarèt ap vin sou ou, ou pa chita, ou pa renmen tolere ou pou rete otou de kote gen lafimen sigarèt la, sa w ka di, I can't stand to be around cigarette smoke. I can't stand to be around cigarette smoke. Ou pa renmen rete otou de kote lafimen sigarèt ye. Ok? Se kòmsi se ou menm ki t ap fimen sigarèt lan. Sa ka rive pandan w nan lari an, w ap mache oubyen w kanpe kèlkepa w ap tann yon moun, epi tou gen yon moun ki ekate w epi l ap fimen, epi lafimen sigarèt la li menm li vin bat sou ou, se kòmsi se ou menm ki t ap fimen sigarèt la. Nan ka sa, I can't stand to be around cigarette smoke. Mwen menm k ap fè videyo a, m dwe fè videyo a pou pa gen bri ladan l, pou l pa deranje w menm k ap gade l. Pou bri an pa vin deranje zòrèy ou, nan ka sa m ka di I can't stand noises. I can't stand noises. Ann gade lòt egzanp toujou. Nou gen can't bear, jan ke w te wè l nan premye pati an. Can't bear, li se menm bagay avèk can't stand. Yo tou lè de se menm bagay, ou ka itilize yo tou lè de. Ok? Can't bear somebody to dislike someone or something very much. To feel unable to do something because it upsets you. Ok? To feel unable to do something because it upsets you. Ou santi ke ou pa kapab fè yon bagay paske bagay lan deranje w. Ok? Oubyen tou, yon bagay ke ou pa apresye, oubyen yon moun ke ou pa tolere. Ann di pa egzanp ke nan blòk kote w ye oubyen lakay kote w rete a, gen yon dam ki toujou ap fè bri, toujou pale anpil, li toujou ap joure, li toujou ap fè zen, ke ou pa apresye l, ou pa tolere dam sa poutèt fason ke li ye, lè sa w ka di, I can't bear that woman. I can't bear that woman. Gen anpil moun ki timid, pa egzanp, si moun nan ap manje oubyen l ap fè yon lòt bagay, li pa tèlman renmen lè moun ap gade l oubyen lè moun ap fikse l nan sa ke l ap fè an. Paske li timid oubyen moun nan toujou renmen mete tèt l atè paske moun ap gade l nan sa ke l ap fè an. Nan ka sa, ou kapab di, He can't bear people watching him eat. Ok, li pa renmen moun gade l lè l ap manje. Ok, li pa renmen moun gade l lè l ap manje. He can't bear people watching him eat. Eat. Ok, he can't bear people watching him eat. Nou swete ke w konprann, nou swete ke w ap pran nòt. Pa bliye like videyo an, Kite yon kòmantè pou nou, nenpòt kòmantè ke li ye, n ap kontan reponn ou, n ap kontan kite yon repons pou ou, di nou kisa ke ou panse e kisa ke ou ta vle nou pale, ok? Pataje videyo avèk yon zanmi, yon fanmi pou chanèl la kapab grandi. Paske èd ou, sipò, se abòne ak chanèl la, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, ok? Nou pral avanse pou nou wè dènye vokabilè an ki se nimewo 3, dènye vokabilè an, ok, de vokabilè, men nou gen nimewo 3, nimewo 4, kòmsi avèk egzanp yo pou nou kapab byen ede w pou kapab konprann. Ann gade. Handle, handle. To deal with a situation or problem. To deal with a situation or problem. Handle se lite avèk yon pwoblèm oubyen yon sitiyasyon. Nou te ka di pandan ke ou nan biwo an, men gen yon anplwaye ki pa vini, ou menm ki prensipal lan, ou oblije jere ni plas pa w la, ni plas pa l lan. Nan ka sa, ou oblije kouvri espas pa l lan paske lefè ke li pa vini, ou oblije kouvri l. Nan ka sa, nou ka di the principal handle the situation very well. The principal handled the situation very well. Pa egzanp, pandan w nan travay lan, travay lan estrese, ou pa santi w kapab rete ankò, ou pa kab sipòte travay lan ankò, ok, pwoblèm nan tèlman di, ok, ki jan ke n di w handle, e pou yon sitiyasyon oubyen yon pwoblèm, sa n ka di, the job was so stressful, he couldn't handle it any longer. Ok, the job was so stressful, he couldn't handle it any longer. Ok, travay lan tèlman strese, travay lan tèlman fatigan, travay lan te tèlman boulvèsan, li pa t kapab sipòte l plis ke sa. Katriyèm fason ke, e katriyèm egzanp ke nou gen pou nou eksplike w, pou nou montre w avèk handle. Handle ou kapab itilize l to pick up, to hold, to touch. Nou konnen to pick up se pran, ti telefòn w ap sone, ou ka di to pick up the phone, oubyen si w pral chache pitit ou lekòl, ou ka di I'm going to pick up my son from school. Ok, ou kapab itilize l pou plizyè fason. To hold, m kapab di w kenbe yon bagay, m ka di w to hold this for me, kenbe sa pou mwen, oubyen m ka di w hold this, nan tout sans sa, e ou kapab itilize l tou pou kapab di touche yon bagay. Nou konnen gen bwat katon ki konn vini avèk vèsèl, ki bagay vit ladan yo, yo kapab kraze. Nan ka sa, m ka itilize handle pou m di w pran yon bagay avèk swen pou li pa kraze. Nan ka sa, m ka di w please handle this package with care. Ok, se tout sa ke nou te pote pou jodi an, nou te vin pataje avè w nou. Ou menm nou konnen ki renmen anglè e ki vle pale anglè trè byen. Nou ale, n ap tounen nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne ak chanèl lan, kite yon kòmantè e pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap kwaze nan yon pwochen videyo. Babay.